cheri. San ou pa. Sa se pa Franck? Gade misye vin fre, misye byen konfime. Franck? Ou pa konnen m sezi wè w menm. Oh, mwen vin fre, ou vin byen kanpe, sa k pase? Ah cheri, se vre m te fè yon ti erè bagay. Men tankou la m ta renmen pou nou retounen ansanm. M pa bliye men se kòmsi jis yon ti erè pase bagay, m te jis fè yon erè, ou konprann ke m te renmen w anpil, fò w konn sa trè byen manti, ou te konnen m renmen w. Ebyen, ou wè lè renmen sa, pa gen nan pase. Oh! Depi m konn Henry mesye, misye poko janm pa jwenn yon ti fanm non mesye. M bo misye li poko fè anyen menm mesye. Mesye a voye ti fanm bon moun plezi tande mesye. Kòman w te fè non? An palan de sa baz, mwen wè pou tèlman te fè nan afè fanm. Ou nan deyò ba. Bon ti espas la mesye. M ta va pase. Mesye se sa ki pase la. Bon zanmi frè m, pa gen afè akolad la. Kòm moun ti kona deyò frè. Kona deyò mesye, se sa mesye. Mesye, twò pawòl mesye. Mesye nou sou nou sa ki rive la mesye. Mwen te nan baz, bon nou pa pa gon story. Ay pa story nou papa, wè kote m ap vin la. Te vin la sou vide a nou. Konn si m te va vide a. Ah, ok. Ti dam nwa. Se pa Natacha papa. Ketni. Ketni, Ketni. Ah, ok. Tèlman chaje, m pa ka konn kiyès mwen. Pa konn. Kòman si ap mande m tounen men. Sa di nwa se. M di manzè lò se m plis men. Lò se m plis men. Bon, al di la. Lò se m plis bagay mesye.